N ap pwofite salye chak grenn moun ki pral tande e gade videyo sa. Kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl pa w la, chanèl L'Homme est Fort a. Nan videyo sa nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon anpil moun k ap poze kesyon oubyen k ap mande konsèy sou kòb yo genyen pou yo te vwayaje depi mwa novanm a desanm, men jiskaprezan yo pa kapab jwenn kòb sa. Kòman tou yo kapab fè si toutfwa moun sa ta vle remèt yo kòb la moso pa moso. Nou pral pote anpil enfòmasyon pou ou menm k ap plenyen. E nou pral pote anpil enfòmasyon tou pou ou menm ki dekouraje. Paske nou nan domèn nan, nou chwazi reponn kèk moun ki prive nou pou nou kapab ede yo oubyen pote kèk ti konsèy pou yo. Men tou, avan nou ale pi lwen, n ap pwofite remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou, pou nou kapab toujou ansanm nan chak videyo. N ap pwofite tou remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki toujou pataje, ki toujou pote yon konsèy pou nou, e ki toujou fè nou santi travay n ap fè a, li gen plas li. Ou menm ki sou videyo a ki poko abòne avèk chanèl la, byen petèt se pa neglijans, oubyen ki poko fè sa, tanpri n ap mande ou, mete men ou sou bouton abòne a, ou p ap peye yon goud pou sa. Okontrè, w ap ede nou, w ap ankouraje nou pou nou kapab fè plis rechèch, pou nou kapab toujou ankouraje pote enfòmasyon ki pwal ede e sèvi. Nan moman m ap fè ti videyo sa, se jis pou m kapab eksplike chak grenn moun ki vle vwayaje, kote vwayaj pou chak grenn Ayisyen pa fasil. Men, anpil ajans, anpil moun bay tèt yo pou yo ede. Men gen anpil moun tou ki genyen difikilte pou yo remèt yon bon sèvis. Ou p ap janm kapab jwenn tout moun satisfè de travay, de sèvis ou pral bay. Sitou sèvis ki gen rapò avèk kòb. Pafwa, moun sa ki parèt devan ou k ap ede w la, li gen yon lòt moun li pral bay kòb ou a. Men, anpil fwa, gen anpil nan nou menm ki ajans yo, nou pa respekte tèt nou vrèman. Men gen anpil tou se pa fòt yo, se pa yo menm ki ta vle. Ou menm ki gen kòb deyò, k ap ekri, ki gen konbyen tan, sof moun nan li menm, li pa reponn ou mesaj ankò, oubyen li chwazi ba ou moso kòb, byen petèt, ou p ap eseye konprann li, ou p ap eseye konnen tout kondisyon kòman kòb ou a te envesti. Men si l kapab montre w de prèv kote li te gentan envesti kòb la, ou kapab toujou konsidere l, ou kapab toujou pran kòb la jan ke l ap ba ou l la. Nou konnen l pa osi fasil pou pèsonn. Lè ou fin bay yon moun 2, 3 mil dola epi moun nan pral ba w kòb la an 500 dola, an 1000 dola, li pa osi fasil. Men, ou menm k ap ekri, k ap mande pou nou fè yon entèvansyon, nou ta konseye w, si toutfwa moun sa a li menm li toujou an kontak avè w, li deside ba ou kòb la, moso pa moso, pito w pran l. Paske nou konnen gen anpil ajans de vwayaj, byen petèt ki te gentan gen kèk kontra ansanm avèk kèk konpayi avyon, men se pa yo sèl ki t ap òganize vòl yo, gen moun ki manje nan kòb yo, epi yo menm yo pa reyisi tout kòb yo pou yo ta kapab remèt kliyan yo. E bagay sa fè anpil pale anpil, bagay sa fè gwo tolalito. Byen petèt jodi a se ka pa li, demen li kapab pou mwen. Mwen pa gen anyen m pral di w si toutfwa moun sa li menm li deside ba ou kòb la, menm si l pa ta kapab ba ou tout ansanm. Men ou menm ou ka eseye toujou antre nan pitye avè l pou w kapab jwenn kòb ou a, pou w kapab rekipere l. E ou menm tou ki se yon ajan, ki se yon ajans, k ap ede yon moun, si toutfwa ou pa ka ede l, mwen ta ankonseye w toujou mete l klè. Si l vle leve kòb li, ke l pran l. Si toutfwa ou pa wè solisyon pou li tou, ke ou pa ofri l sèvis ke ou konnen ou pa genyen. Men nou oblije di w nou pa genyen pou nou poste pèsonn sou rezo sosyo. Ou gen pou w pale ansanm avèk moun nan. Sitou lè w jwenn moun nan li menm, li chwazi pale avè w. Pa gen okenn rezon pou w ap sal imaj yon moun pou 2, 3, 4 mil dola. Paske karaktè yon moun, se li menm ki pa l. Si toutfwa li respekte karaktè l, li toujou ap pale avè w, li toujou di w men kòman l ka remèt ou kòb la, eseye antre nan yon pitye plizoumwen ou wè k ap bon pou ou, pou w kapab rejwenn kòb ou a, menm si w ta pèdi ladan l. Paske nou konnen anpil nan nou vrèman, ou nou menm kliyan k ap vwayaje, nou toujou vle pou nou pa pèdi anyen, menm si nou ta wè prèv ke moun nan li menm li depanse. Gen anpil moun se vre, k ap di w men sa y ap fè epi poutan yo p ap fè anyen ki serye. Men si toutfwa ou dekouvri moun nan li menm li t ap fè tout fason pou l ede w, gen nan kòb la ki envesti, eseye konprann li, epi pran sa ke li ba ou a, epi pran yon kondisyon avè l pou w kapab jwenn kòb ou a. Men nou pa konseye w se joure, se poste moun nan agoch adwat, epi pandansetan moun nan li menm li remèt li. pou l kapab pale avè w, li dakò pou l kapab ba ou kòb ou. Paske sou chanèl sa nou pa ta renmen fè popilarite pou vyolans. Nou pa ta renmen sal imaj pèsòn, nou pa anfas pèsòn. Nou tout kapab pase nan yon erè. Sitou pou tout ajans, ajan de vwayaj ki te nan vwayaj depi avan pandemi an. Si w wè yon ajans, yon ajan kanpe toujou, se paske moun sa li menm, li vle pou l ale pi devan. Paske moun sa li menm, li vle gen yon karyè. Paske li pa osi fasil. Tout ajan, ajans de vwayaj te gen anpil anpil kòb deyò. Depi soti nan men Copa, tonbe nan men lòt ajans parèy yo, e gen anpil kòb ki fè fon. Ebyen si moun nan li menm, li chwazi pale avè w, li chwazi pou l remèt ou kòb la, mwen ta konseye w pou w kapab antre nan pitye, eseye konprann moun nan, si toutfwa ou wè kote kòb la li menm vrèman li te envesti, paske sitou gen anpil bagay ki fèt, yo gen fich, l ap toujou gen yon tras ki rete pou moun nan sèvi avè l kòm prèv pou l montre w men sa l te gentan fè, men sa l pa t gentan fè. Paske gen anpil nan nou ki kwè lè nou bay yon blan oubyen yon etranje regle yon bagay pou nou, epi 2 300 dola pase, nou pa gen pwoblèm pou nou pa jwenn kòb sa. Men depi se yon moun ki twò pwòch nou, nou toujou santi l pa bon. Mwen konnen kòman sitiyasyon an ye pou chak grenn Ayisyen. N ap soufri anpil. Bagay yo pa dous. Nou anvi kite Ayiti. Men gen anpil fwa tou nou aji pa emosyon. Nou pa tande. Menm si yo di nou pa gen vwayaj, nou pa gen pwoblèm pou n ap lonje kòb nou tout kote. Nan tout tou nou jwenn se bay kòb isit, bay kòb lotbò. Menm si 20 moun, 50 moun te vini yo te di w madanm, mesye pa gen vwayaj, se pa mele nou. Men imedyatman kòb yo yo menm, yo pa vle remèt nou, se lè sa a nou toujou wè sa ke yo te di nou an, se te verite. Zanmi m, mwen swete ou menm tou ki gen yon kòb kliyan nan men ou an, nou konnen gen anpil moun k ap soufri, yo bezwen kòb yo pou yo vwayaje, yo bezwen kòb yo pou yo kite Ayiti. Fè efò, pale avèk moun sa a. Ou pa kapab ba li l pa 100, ba li l pa 50. Ou pa kapab ba li l pa 50. Eseye wè kòman li kapab konprann ou pou kapab fini avè l. Paske ou gen yon sèl bagay ki kapab rete pou lavi, se sèlman karaktè w. Men ou mèt te gen tout sa ke ou te posede, li ka ale nan yon minit. Men karaktè ou kapab rete toutotan w ap viv. E karaktè ou kapab pran dèzane pou konstwi l, epi ou jwenn nan kèk bagay oubyen yon erè ou fè, yon moun kapab vini pou l detwi l nan 5 segonn. Pa kite emosyon pote w ale. Lè yon erè pase w, ou kapab toujou jwenn moun k ap pale w mal, men w ap jwenn anpil moun tou k ap pale byen de ou. Pa gen anyen k pral rive w pou pa jwenn moun ki kont, pou pa jwenn moun ki pou. Sèlman, w ap jis mete w nan plas moun nan, pale avè l, fè l konprann kòman sitiyasyon an ye. E si toutfwa, ou gen yon moun ki ba w regle yon bagay pou li, sa ap mal mache, kòb la nan men w, ou wè l pa ka tann, remèt li kòb li. Se yon rezon pou kapab kenbe karaktè w. Zanmi m, mwen renmen w anpil. Non pa m se James Pablo. E ou kapab toujou di Lòm Enfo a. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.